gad videyo sa. Jodi a e lendi, lendi 3 mas 2025. M pral fè videyo sa pou m bay yon ti bilan sou operasyon Primati CPT. Èske m ka di lapolis? Paske se Primati CPT ki gen yon task force ki di ke yo gen operasyon yo t ap mennen anba Dèlma. M pral bay yon ti bilan operasyon. Men avan sa, m ap pale a yon nèg tankou Normil Rameau. Rameau, jeneral la, ban m di w yon bagay menn, yon grenn pwoblèm m gen avè w. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w, men m gen yon grenn pwoblèm avè w. M wè w pèdi diyite w pou yon djòb. Pou yon djòb ou pèdi diyite w. M renmen lapolis anpil, m toujou montre nou, nou wè l. Ou konnen m renmen lapolis anpil. M ka konprann ou renmen lapolis mwen, men m pa t ap pèdi diyite m. E sa k fè, le 13 novanm 2018, pou yo ka asasine prezidan Jovenel, Nenel Cassy, enmi w, enmi w Nenel Cassy, Primati, Moun sa w wè la yo, yo pran nonm. Nenel Cassy, André Michel, Marjorie Michel, Rosemila Petit Frère, pou rezon politik, y ap chache dosye pou bay Jovenel Moïse. Yo pran nonm, yo met nonm nan masak Lasalin. Jan m te di nan voice la, m te gen dwa chwazi al Sendomeng al viv byen. Non, m chwazi goumen defann diyite m. Paske m pa t ladan l. Men ou menm ou pèdi diyite w pou ka ret direktè jeneral lapolis. E operasyon lapolis ba Dèlma, dwòn lage. Nan dwòn ki lage yo m pa gen yon grenn sòlda k mouri. E vin avèk lòt telefòn mwen mwen. Sa yo fò m wè yo kot lòt telefòn mwen an. Paske èske sou telefòn, èske se swa sou telefòn m ap fè videyo a, ou dimwens Se swa se sou telefòn map fè video a la ou di mwens se sou telefòn sa. Banm tcheke pou m wè. E m tande nou tiye banm gade m wè. Men sou telefòn sa map fè video a li ye. M tande gon m tande gon Chavez, gon ti sesi, ti sela. M tande nou tiye 4 ou 5 sòlda mwen. M pa konn nèg ki mouri. M pa konn nèg ki mouri. Ou konnen m pa nan odas. E goumen li ye fòk moun mouri depi e lagè. Efektivman m gen 4 nèg ki blese. E jodi a m vivan nan bilan operasyon nou an, se pitit mwen yo avèk yon pitit Mikanò k sove m. Ok, paske lè nèg mwen yo blese dèyè pikòp la, m desann machin nan pou m pran yo, e ke kote y ap bay san pou m mare l pou kòmsi kanpe emoraji a. Pandan m ap fè mouvman, m fin voye pitit mwen yo lopital, rapid, nou lage 2 dwòn yo. Premye a pou ban m yon premye frap, epi dezyèm nan pou acheve m. Epi gen youn nan pitit mwen yo ki ban m yon kout pwen, kout pwen! Baw! Li voye m anlè epi l ouvè kout bal sou dwòn nan. Epi dwòn nan pase l tonbe. Baw! Eksploze. M tande gen jounalis k ap bay kòmantè, pa gen operasyon. Nan kisa nou fè operasyon an? Nan kisa? Nan kisa nou fè operasyon an? Èske te, m tèlman ta, m tèlman ap veye bagay sa, m tèlman viv bagay sa, pou mwen SWAT, SWAT ap pwogrese anndan Dèlma 6 dèyè m. M tèlman vi wè Boyd. Se se jeneral, mesye nan mil raman repann, se se se, kabeki baba gade se n ap rive sou ou. E konsa n ap rive sou mwen an? E konsa? N ap lage dwòn bann lach, met pye l atè m pran nou anndan la. Pran nou. Sa m bagay m swete viv wi, pou m wè swat, simo, m pa konnen, Boyd. BLTS bri. Yo gon team. E team pye sòl. Ou mèt pale nan videyo a monchè mwen pa konn vwa. Team pye sòl. Team pye sòl yeah. Nan yo wè team pye sòl bann blofè bann mantè. Nou panse m pral bay pèp la manti avè nou? M pa gen okenn nèg ki mouri. M gen 4 sòlda m ki ki blese. Pami nèg ki blese yo se youn ki sove lavi m. Nan tire sou dwòn nan, epi, bon nèg yo menm pat menm konn si dwòn nan se yon dwòn eksplozif li ye. Nèg yo panse se yon dwòn nòmal. Lè dwòn nan tonbe la ale pou l pran l epi dezyèm dwòn nan eksploze. Premye a nou tou lage l dèyè, men dezyèm nan, lè ale pou yo pran. Ban m di nou yon bagay, m gen 16 moun, ant granmoun a timoun ki blese. 16 moun ki blese e ki mouri. M pral fè antèman yo. M ap fè antèman moun ki mouri yo. M pa gen sòlda k mouri. Men m ap fè antèman moun zòn nan, timoun nou touye yo. Men aprann sa. Ou tande? E Didier Fils-Aimé, konsa w rele. Moun k ap swiv mwen depi 2018, nou fè pi eksperyans mete m kote m ye a. Nou konn depi m pran frap, m bay frap. Gen 16 moun, ant granmoun a timoun, e ke lè dwòn nan tonbe dèyè m nan ki blese, e gen k mouri ladan yo. Epi tout moun ranje kò nou pou repons lan. M pa bay repons non. Lè w wè repons pral vini. Lè repons pral vini, repons wi. Tande, lè m pral bay repons, repons. Repons m pral ba nou. Ok? Antouka, grenn sa m ap di nou, e m vle nou konprann. E sa bay dwòn nan, yè men yo, wi. Men yo, bay ki te sou tèt li yo. Ah, menm mesye sa yo, an m fè sa. Ah, sa yo, men yo, wi. Vini. A sa mwen, m pral bay repons monchè. M poko bay repons. M pral bay repons yo. Èske w konprann? Bilan operasyon an. M sispann peye moun. Ramo menn, ranmase diyite w menn, pou yon djòb, pa kite nèg yo ap blaze w. Nèg yo e plas wa yo bezwen. Mwen, m vin gen pwoblèm avè w, m di w e paske m wè w, ou pou yon djòb ou kite moun ap imilye w. Men nan nouvèl Ayiti n ap pwone a, nan chanjman nou ap pwone a, ou t ap yon bèl direktè jeneral. Manti ki mennen peyi a kote l ye la. Enterè pèsonèl ki mennen peyi a kote l ye la. E sèl sa k ka retire peyi a kote l ye la rele dyalòg. An nou pale menn. An nou chita, an n di sa nou bezwen youn ak lòt. Nou konnen manti n ap bay tèt nou. Manti. Manti. Tiye Babekyou, tiye Izo, tiye Lanmò 100 jou, tiye Krisla, tiye Jeff Gwo Lwa, tiye chen mechan sa p ap mennen nou okenn kote. Nou tiye Wa Mikado l p ap mennen nou okenn kote. Nou tiye Jan Gadi, Chalè, Bout Janjan l p ap mennen nou okenn kote. Nou pa tiye Anèl Joseph, nou tiye Luckson sa p ap mennen nou okenn kote. Kounye a aranje nou. Aranje nou, jodi a 3 mas. Jodi a 3 mas 2025. Aranje nou pou lè repons la ap vini. Nou pran vye Morvan, yon nèg yo met deyò pou vòlè. Ou wè sosyete a, e sa ki fè m, gade, m ap domine nan peyi a, paske m vin konprann. E pou vòlè yo met Morvan deyò kote l te ye a. Kounye a nou pran Paul Morvan o serye. An nou pran Theriel Thelus avan yè la, gon milyonè ki dezabiye Theriel, nou kontinye ap kwè pawòl Theriel. Nou kontinye ap kwè pawòl moun sa yo, men sosyete nou ban mwen an wi. Nou kontinye kwè nan sa Theriel Thelus ap di nou. Ebyen lage dwòn nan. On pwoblèm ou idantifye, li a mwatye rezoud. M gentan konnen m gen dwòn eksplozif k ap veye m. M gentan konnen gen dwòn k ap veye m. Mwen menm m gentan rezoud li a 50 pousan wi. Nou konn sa deja. Prekosyon è de miz. Prekosyon è de miz. Tout prekosyon m ap pran tout nèt. Epi repons lan ap frajil. La réaction doit être plus forte que l'action. Nou fè yon aksyon sou mwen. M pral reyaji. Epi atann nou lè m ap reyaji kòman m ap reyaji. Vyolamman. Men m pa nan kache men voye wòch. M renmen nou anpil. Jimmy Cherizier Barbecue. M pa konn si pou m se prezidan pòtpawòl pati politik la. M pa konn si pou m di se reziye an. Antouka sèl sa m konnen, moun ki pa bezwen nan jou k ap vin la yo pa sòti. Je n'ai rien à perdre mais tout à gagner. M se yon esklav dè chan. DJ Fils-Aimé ann ale. Ann gade kiyès k ap pèdi. Ann gade pou n wè kiyès ki gen biznis. Ann gade. M ale. M renmen nou anpil. Jimmy Cherizier Barbecue.